polisye mandouran chen cho, tankou Punta Grenn Kana, nan Kondagana, gen dwa annik wè l li tire sou li. Kounye a, m on bagay m wè ouvè nan lapolis la la, lapolis k ap ouvè baryè pou pran sipèsta, ki pou pran rapè. Gade sa k pase Kanapevè la. Kouman nèg barikad la rele ankò a? Pou nèg touye yon nèg nan kondisyon konsa, mesye. Afè nèg sipèsta, nèg rapè nan li menm. Kouman fè lapolis la ap ouvri pòt li bay sipèsta ap vin fè grimas anndan yon lapolis mèt la? Yon enstitisyon si prestigyez. Wi m konn danse gwoup la, e gwoup pa mwen, e bagay, epi y ap pase moun, pase moun, pase moun, ebyen ki rezilta nou pral wè? Lavi moun p ap vle di anyen, lavi moun pa reprezante anyen, dèfwa w pa ka konfonn ant polisye a ki se yon sitwayen ki au service d'une communauté, d'une nation avèk sipèsta a. Nèg la ap fè sipèsta nan lapolis nasyonal, ou konprann, pantalon sou tèt dèyè, li menm ki ta dwe yon modèl pou enstitisyon an, li menm ki ta dwe ap fè bòn e pou moun, pou l ap kouri dèyè dè movèz mœurs yo, li menm ki ta dwe ap fè aplike bòn mœurs andan sosyete an, epi ou wè se li menm e ke k ap komèt yon seri de gaf, se yon falasye pretèks, oh se fanatik, oh m konn danse djaz la, an mwen djaz mwen renmen konsa, an mwen djaz m pran feeling mwen ladann konsa. Epi polisye sipèsta. Gon pil polisye sipèsta nan peyi a la wi Guerrier. Ti krik ti krak yo tire moun wi mèt la. Ou pa wè sa, an banm non kanmarad la non. Ki chante nan bagay gwoup Henri Nicolas la. Kontakana? Kontakana? Grenn Takana? Grenn Kana? Grenn Kana ap bwè gwòg, ap bwè kleren mèt la. Tande derespektan mèt la. Misye, moun k ap voye wòch sou Radyo Karayib la, e m tande yon lòt radyo ap di yo gen radyo pou yo vin blanchi tèt yo. Sa pa gen kesyon de blanchisman ladan l. Mwen menm, m t ap tande emisyon an tou. M t ap tande emisyon an. Jean Baptiste Edmond nan Maten Karayib, e m t ap tande emisyon an, m toujou tande emisyon an. Gon yon dam ki t ap kriye pou pen ak kafe tou yè nan emisyon an nan maten, e sou sa k fèt nan Montana oubyen Kinam, li pa renmen pozisyon Radyo Karayib pran, filozofi Radyo Karayib pran, omwen l te ka konprann Bob C te kapab. Men si mwen trè malelve, hein. M konnen ou kòm ou di ou toujou tande jounal la, m ta pral reponn ou wi. Epi li pa wè kòman. Ou deja wè se yon moun k ap ki gentan gen plas li nan 42 moun mete yon moun prezidan, premye minis etsetera nan non tout yon nasyon, li vin ap jèbèdè nan telefòn nan emisyon an. Malerezman m pa t ka rantre. E Senton te byen reponn li tou. Ap kriye pou pen ak kafe. Ban m di w yon bagay. Avizige Guerrier pou nou rive nan yon sitiyasyon menm sa nèg la konn fè lè l atis moute podyòm tout moun ap retire rad anlè voye jete pou li, li fè nenpòt zak li vle pèsòn moun pap di l anyen kounya li jwenn yon enstitisyon fofile l ladann misye ap bwè kleren yo di misye chita ap bwè tafya avèk yon DJ parèy li nan kanapevè a etc. Sitwayen an rele di li bezwen pase s on wout li bezwen pase a machin li. Misye pa okipe yo, l ap bwè gwòg li. Epi lè l vin vini, e grenn kana a wi, grenn, kouman pou n ta, kouman non misye rele ankò a? Epi, lè lide l vle di l la, l vini l moute machin li. Zanmi an di, an, kounye a lide w resi di w papa. Li di, ke kisa k pase? Avèk kèp kleren nan men l. Li pou l voye. Mwen m se m gen moun ki te nan zòn nan k ap esplike m bagay la. Li pou l pran kleren an l voye nan figi e mesye a. On jèn ki ap ganye vi l valableman nan diyite, mekanisyen, moun tout moun nan zòn nan konnen. Li voye kleren an nan figi jenòm nan. Epi li di jenòm nan, ou konprann, nan echanj de mo, pawòl pati, li di l redi sa w te di a ankò. Jenòm nan redi sa ankò. Epi li voye rès kleren l t ap bwè a nan figi jenòm nan. Kounye a, misye bay misye yon bourad. Grenn kana a, wi. Yo bay grenn kana a yon bourad, grenn kana a tonbe sou do. Epi grenn kana leve, pandan tip la pral deplase, li tire l dè tèt, wi, li tiye nèg la la pou la, wi, mèt la. Epi, lè yo vin ap denonse sa nan Maten Karayib, fanmi an ap denonse krim nan, misye rele, li pran pòz li, li pèdi kontak, wi, li te nan komisarya l ap travay, li tande non l ap. Epi tout moun Kanapevè konn grenn kana, wi, mèt la. Ban m bon non an non pou m ka bay li kòrèk. Ebyen, ou depi w di l yo wè kiyès, zanmi. Deraye sa yo, m pa tèlman abitye avèk bagay sa yo. Depi yo di l wè kiyès. Epi, malveyan an rele pou l di l li te nan travay. Epi pandan y ap poze kesyon, tou fèmen telefòn. Epi yon lòt radyo menm pran, e wi, yo gen radyo pou. Kote blanchi an la? Kote Radyo Karayib te la nan bagay la? A li nèg la rele di se pou pa t ba l pale ditou. Yo ba l dwa de la pawòl. Li menm li komèt betiz. Li ap fèk gade l men m pa t wè te gen kesyon dous, yo te poze l etsetera. Ou menm ki te rele nan Maten Karayib la madanm, m ap tounen sou ou wi tande. Mwen wè pen ak afro w t ap kriye.